Bonjou e bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou trè byen. Jodi a se yon plezi pou nou nan YAL pou nou pote pou ou yon nouvo videyo kote nou pral fè yon ti rapèl sou lavi e asasina Anperè Jean Jacques Dessalines. Nou tout konnen 17 oktòb se yon dat trè enpòtan nan listwa peyi Dayiti. Se poutèt sa nou menm nan YAL, nou chwazi fè videyo sa pou n kapab rafrechi memwa w. Avan tou, n ap envite w pou abòne avèk chanèl YouTube YAL lan, kite yon kòmantè, klike sou ti klòch la pou kapab toujou resevwa tout videyo YAL pral fè soti yo. An nou swiv avè m. Jean Jacques Dessalines, ewo ki te dirije nasyon ayisyen an nan endepandans li, ansanm ak Toussaint Louverture, Henri Christophe Alexandre Pétion, pou n site sa yo sèlman, yon nwayo, yon lidè politik ki jwe yon gwo wòl nan lit la an premye nan emansipasyon nan Amerik la. Ou pa ka pale de endepandans san w pa site non mesye sa yo. Yo pa ase souvan mansyone ikon sa ki se Jean Jacques Dessalines, men san dout Toussaint Louverture wi, ki se gwo pwojeksyon entènasyonal la, paske nan moman sa li te parèt yon lidè nan konfwontasyon li, men se pa t ak Lafrans. Toussaint mouri an Frans apre li te trayi e pran prizon pa jeneral Leclerc. Nou p ap etènize sou sa paske sijè nou pou jodi an se Jean Jacques Dessalines. Daprè Thomas Madiou, Dessalines te fèt nan lane 1758, nan Kòmye, nan Grann Rivyè di Nò, ki te gen pou pwopriyetè Duclos. Kòm esklav, li te konn sibi yon rejim travay sevè menm jan avèk tout lòt yo. Nan laj 33 lane, ou alantou 1791, yo te arive vann li kòm esklav ak yon mèt ki te pote non Dessalines, nan men moun li ta pral pran menm non sa. Dessalines, kontrèman ak Toussaint Louverture ki se yon lidè revolisyonè, te analfabèt. Men li te gen anpil enèji. Patisipasyon li nan revolisyon nan koloni Sendomeng la te kòmanse depi nan lane 1794, kote li te rive chèf batayon. Nan lane 1795, li te nonmen pa Madiou e Ardoux kòm youn nan lidè twoup yo sou kòmand Toussaint Louverture. Li te nan kanpay kont Anglè yo jiskaske yo te rive mete yo deyò sou teritwa nasyonal la nan lane 1798. Nan lane 1799, li te rive brigadye jeneral. Li te batay kòtakòt ak Toussaint Louverture nan gè sivil nan Sid pou rive lane 1800. Nan dènye faz lit pou endepandans peyi a ki te kòmanse nan peryòd sa, Dessalines te parèt plis kòm lidè prensipal yo, yon pozisyon ki te konfime nan Akayè nan lane 1803, kote tout lòt chèf yo ta pral koube anba lòd li. Nan reyinyon sa, yo te tou pwofite kreye drapo ble e wouj la ki senbolize linyon nwa ak milat yo. Premye deklarasyon endepandans lan te pwoklame 29 novanm 1803, kote li te siyen pa Dessalines, Christophe ak Clervaux. Li te ekri nan yon ton konsilyatif kote yo te envite tout lòt mèt ki te vle renonse ak esklavaj la pou yo te retounen nan pwopriyete yo, e yo te regrèt ke gen kèk bon mèt ki te soufri nan peryòd batay la. Pwoklamasyon endepandans la premye janvye 1804 te gen yon ton ki trè diferan pa rapò ak premye a, kote yo t ap pwoklame yon nouvo leta, yon nouvo peyi, epi te gen yon gran rayisans fas ak Lafrans. Nan non libète, nan non endepandans la, nan non pèp Desalin te fè kè kontan an, ebyen jeneral an chèf yo te chwazi kouwone li kòm gouvènè jeneral Ayiti pou lavi. Yo te sèmante pou yo obeyi anba tout lòd li yo, yo te ba li dwa pou li te fè lagè, lapè e pou li te menm nonmen siksesè li. Nan mwa oktòb 1804, Desalin te kouwone anperè sou non Jak Premye, yon chanjman nan estati li ki ta pral chanje karaktè li ak pouvwa pèsonèl li. Avan endepandans la, te gen yon gwo inyon ki te fèt pou te kapab libere tèritwa anba lesklavaj. Men depi apre nou fin endepandan, ebyen gen yon gwo van divizyon, yon gwo van opozisyon ki vin ap dirije nou. Anpil nan chèf yo vin ap defann enterè mesken yo, vin ap defann pati orijin yo. Ebyen, Desalin ki t ap dirije alepòk te fache. Desalin ki te gen pouvwa nan men l pou li fè lagè e pou li fè lapè, nan moman an te gen mezantant antre li menm avèk Sid. Ebyen, li te deside rantre nan Sid kote li ta pral fè anpil dega, li ta pral fè anpil ravaj san nou pa bezwen etènize sou sa. E pandan menm moman an, van opozisyon t ap taye banda sou tèritwa a. Ebyen, apre dega ki te sot fèt nan Sid la, epi van opozisyon an, sa yo se ta pral koz lanmò anperè a 17 oktòb 1806 nan Pon Wouj. Gen listwa ki ta fè konnen ke anperè a li te mouri 17 oktòb 1806 nan Pon Wouj. Men gen listwa tou ki ta rakonte ke anperè a li te mouri nan reyinyon kay Petyon. Nou p ap etènize sou sa. Si n ap swiv byen, depi apre lanmò Anperè Jan Jak Desalin, peyi a te vin divize an de. Kote Petyon ap dirije nan lwès e Kristòf ap dirije nan nò. Ebyen, depi apre endepandans nou, peyi a toujou konnen anpil twoub politik. Toujou gen yon pati ki la pou renye, toujou gen yon pati ki la pou divize. Nou menm jèn ki gen apeprè 10 an depi n ap swiv politik, nou wè kòman sistèm nan fonksyone, nou wè kòman peyi nou li fonksyone nòmalman. Toujou gen yon pati ki prè a sakrifye vi moun pou enterè politik li. Toujou gen yon pati tou ki toujou prè a sakrifye vi moun pou pouvwa li. Depi apre 1804, twoub politik yo toujou ap kontinye jiska jounen jodi a. Pa ko janm gen yon gouvènman ki mete yon bon sistèm politik an plas pou regle pwoblèm peyi a reyèlman. Ase souvan, se toujou enterè mesken ki ap defann. Kit se nan opozisyon, kit se nan pouvwa, chak moun toujou wè enterè pèsonèl yo. Pa egzanp, lè yon gouvènman vle fè yon bagay, opozisyon pa kite l fè l, paske li menm li ta renmen pran pouvwa, li ta renmen wè prezidan echwe. Epi, lè opozisyon sa a vin pran pouvwa, gouvènman ki te eli a ki vin pase nan opozisyon fè menm bagay la osi. Li vin vrèman difisil pou nou jwenn yon peyi kote gen opozisyon avèk yon pouvwa k ap panse pou peyi a tout bon. Li lè li tan pou menm jèn k ap grandi pou n sispann mache dèyè opozisyon, pou n sispann mache dèyè pouvwa, pou n sispann vann dinite nou pou lajan. Li lè li tan pou n di non avèk tout zak enjistis sa yo nan peyi nou. Li lè li tan pou nou menm pou nou mete men nan pat la pou nou kapab fè peyi nou avanse. Li difisil anpil, men si nou pran je nou, n ap gade, n ap tann ke moun fè pou nou, peyi nou ap rete jan l ye a. N ap toujou bezwen kite peyi a, nou p ap janm ka anvi viv lakay nou jan n ta dwe viv la. Jodi a, nou te fè yon rapèl pou ou sou Jean-Jacques Dessalines. Pou ou menm ki t ap gad videyo sa, n ap kite de kesyon pou ou. Kisa 17 oktòb la li reprezante pou ou? Kisa Jean-Jacques Dessalines reprezante pou ou? N ap tann repons ou nan kòmantè yo. Mèsi paske w te pran san w, ou te pran tan w pou te gad videyo sa. N ap tann ou pou pwochen videyo. Pa bliye abòne avèk chanèl YouTube YAL la pou w ka toujou gen tout pwochen videyo nou yo. Mèsi.